Nou Ayisyen ap yon lòt fwa nan lespas. Konpatriyòt mwen yo, tande! Menm jan sa te fèt nan lane 2019, yon lòt okazyon rive pou bay yon zetwal ak tout egzoplanèt li yon non natif natal. Ann rasanble an gwoup zanmi, oswa yon lekòl, yon legliz, yon lakou, oswa kòlèg nan yon enstitisyon. Chak gwoup sa yo ap chwazi non ki mache nan san yo pou nou bay objè sa yo nan lespas. Sosyete Ayisyèn Dastwonomi la pou ede nou konprann kisa yon egzoplanèt ye e kijan pou n fè chwa non pou nou ba li. Se Inyon Astwonomik Entènasyonal k ap resevwa non sa yo dirèkteman jouk nan dat 11 novanm 2022 sou entènèt nan adrès sa a, bit.ly/2022nameexowords. Sosyete Ayisyèn Dastwonomi ap asiste l nan chwa definitif la k ap sòti nan jou k ap 20 mas 2023. Se konsa, Ayiti ak gwoup ayisyen ki te bay non sa a ap chanpyon nan konkou entènasyonal sa a. Pa bliye, anvan dat 11 novanm 2022 a, ki se dat limit pou kominote k ap patisipe yo voye non yo chwazi yo ale sou entènèt, Sosyete Ayisyèn Dastwonomi la pou rankontre nou pou chak gwoup òganize kijan e kòman y ap chwazi non pou Ayiti. Pa bliye nonplis, se yon konkou entènasyonal e fòk Ayiti jwenn plas li ankò nan lespas, menm jan ak zetwal Sitadèl ak egzoplanèt li Endepandans nan lane 2019. Pou plis enfòmasyon, kontakte Komite Exoworld Haiti nan nimewo sa yo, swa dirèkteman, swa sou WhatsApp oswa Telegram, 38 40 77 75, 43 29 06 91.